Bondye beni nou yon nouvèl fwa, se yon plezi pou nou rive lakay ou jodi a avèk 22èm ribrik nou sur les dons spirituels. E jodi a nou pral abòde youn nan don a pouvwa spesyo yo ki se le don de foi. Nou gentan abòde 2 don a pouvwa spesyo deja, les dons de guérison avèk les dons de miracles. E jodi a n ap abòde le don de foi, mes chers bien-aimés, e se notre 21èm ribrik. Se toujou frè w Alix Caristil ki ansanm avèk ou nan voice sa yo. Kite nou di w ke le don de foi mansyone nan 1 Korentyen 12 vèsè 9, vèsè 8, 9 la, le don de foi, alò se youn nan don yo, la foi. Ce don de foi n'est ni la foi qui sauve, mes chers bien-aimés, selon Éphésiens 2 verset 8. C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Le don de foi ki mansyone nan 1 Korentyen 12 vèsè 8 la a 9 la, li pa menm avèk lafwa ki manifeste, ki pale nan Efezyen chapit 2 vèsè 8 la. Efezyen 2 vèsè 8 la, mes chers bien-aimés, se lafwa ki sove. Ni tou lafwa nan 1 Korentyen 12 vèsè 8 la, n'est pas la foi qui est le fruit de l'esprit a, nan Galat chapit 5 vèsè 22, et que chaque chrétien doit posséder a. Kite nou di w, mes chers amis, sa se yon konsiderasyon espesyal nou vle fè pou ou sou kesyon don de foi a. Avan tou, kite nou di w, chak kretyen dwe gen lafwa. Dayè, lafwa, tankou gen yon otè ki di l, c'est la main qui prend ce que Dieu donne. Dieu nous offre la vie éternelle, enben lafwa nou pèmèt nou lonje men nou, nou resevwa lavi etènèl an Jezikri. Bib la di, c'est par la foi, par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Lafwa se kondisyon sine qua non pou nou fè pati pèp Bondye a. Donk se pou m di nou, jeneral, de manyè jeneral, tout kretyen gen lafwa. E de manyè jeneral, tout kretyen gen lafwa tou, kòm fwi de lespri, nou jwenn nan Galat 5 vèsè 22 a, paske pa bliye m te di w, lè Sentespri a debake lakay ou, li debake ni ak don yo, ni ak fwi yo, e pami fwi yo nou jwenn lafwa. Donk nou tou gen lafwa nan nou menm kòm fwi de lespri e ke nou pral gen pou n devlope, nou tou gen lafwa nan nou menm tou, lafwa ki sove. E nou tou gen lafwa nan nou menm tou, lafwa ki se don espirityèl la, men sa ki vin mentnan, se yon manifestasyon de lespri. Donk lafwa kòm don nan 1 Korentyen 12 vèsè 9 la, vèsè 8 a 9 la, li diferan de lafwa ki sove, Efezyen 2 vèsè 8, li diferan de lafwa antanke fwi de lespri daprè Galat 5 vèsè 22. Étant donné que la foi se rapporte à des choses non visibles, le don de foi est la capacité spéciale donnée à quelqu'un qui doit exercer une mesure extraordinaire de foi. De manière surnaturelle, Dieu le vide de tout doute. Dieu vide sèvitè a de tout doute. Dieu débarrasse de tout doute et le remplit d'une foi spéciale qui le permet d'accomplir le dessein de Dieu malgré les circonstances contraires et contradictoires. Donc, le don de foi maintenant, sa k fè l vin diferan de la foi qui sauve, mes chers bien-aimés, se kòmsi m ta di w sa se yon mezi an plis, se yon mezi espesyal ke Dieu bay a quelqu'un pour exercer des choses de manière surnaturelle, et Dieu remplit l d'une foi spéciale ki pèmèt li akonpli le dessein de Dieu. C'est une mesure de foi spéciale que Dieu accorde aux croyants remplis de l'Esprit lorsque la tâche qu'il lui a confiée exige plus que la mesure de foi ordinaire. Donk, mentnan, e fwa sa a, antanke don de foi, se yon dòz an plis, mes chers bien-aimés, ke Dieu bay a des serviteurs ke selon volonte li, pou reyalize desen li. E jeneralman, kite nou di w, le don de foi, li mache de pair avèk don de mirak e don de gerizon, paske pou reyalize de gran mirak pou Bondye, pou reyalize de gran gerizon pou Dye, se par la foi. Donk, e kòmsi m ta di w don sa yo melanje, mes chers bien-aimés, se par la foi ke nou reyalize mirak yo. Se par la foi ke nou reyalize gerizon yo, sa se yon mezi espesyal. Men, lafwa pou kont pa l se yon don, sa se yon moun espesyal ke Dye chwazi pami kò de Kris la. Li ensifle lakay li yon dòz anplis de fwa ki pèmèt li reyalize dè choz ekstraòdinè, espesyal, ki pèmèt li akonpli desen Bondye, malgre ke lè sikonstans yo kontrè a sa ke li menm li reyalize nan lafwa. Donk, li te enpòtan tou de tou debi pou n te kapab, mes chers bien-aimés, ede w konprann ke don de fwa sa ke n ap pale a, li diferan de la foi qui sauve. Ou ta di mentnan se lafwa ajisant. Lafwa ki pral aji nan de ka espesyal kote ke tout moun t ap krenn fè priyè sa a, tout moun t ap krenn mande reyalizasyon sa a, e ou gade ou wè l reyalize, paske la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. E kite nou di w, youn nan karakteristik moun sa yo, mes chers bien-aimés, ki posede le don de foi a, ou ta di le doute, li disparèt lakay yo. E Dye fè yo konsa menm, Dye vide yo, Dye debarase yo de dout la nan moman an pou yo kapab reyalize des choses extraordinaires, des choses qui sorti de l'ordre du naturel, des choses ke w ap mande kilès lòt moun ki t ap ka reyalize l, men Dye reyalize l nan yo par la foi. Se yon manifestasyon en plus de la grâce du Saint-Esprit kay moun nan ki pèmèt ke l reyalize de grandes choses par la foi. Donk sa a se premyè presizyon n pote pou ou. Se ribrik nimewo 1 sur le don de la foi, men se 22èm ribrik nou sur les dons de l'esprit, mes chers bien-aimés. Ke Bondye beni w.